Bon, wè lè bout bwa ou tonbe, ou tande dlo. La, sa se dife plafon an k ap tonbe gradyèlman. E kote ou wè dife sa andedan la, li fèk tonbe. E kounye a se rès la ki rete ki pou tonbe. E tout moun kiryezman kanpe k ap gade, ke yo pa ka fè anyen. Ou konprann? La, se ponpye ki sot dèyè dlo. Se ponpye ki sot dèyè dlo. Nou poko konnen èske yo jwenn, èske yo pa jwenn. Te gen 3 ponpye la, men pa gen dlo. Vwala ke gadyen an pa la. Lapli rete! N ap rapwoche. Gadyen an pa la. Kounye a la, se dife k ap sot tonbe nan plafon an. A, se pa blag, se pa blag, se pa blag pou nou wè pou nou ta pèdi moniman sa a. Moniman sa a pou nou ta pèdi. Donk, vwala. Nou gon ide de sa k ap pase Milo aktyèlman. Wè, sa se anlè a kote lafimen ap soti nan tèt legliz la. E an atandan ke l vide nèt. Men, de plizanpli mwen l ap pi gwosi, l ap pi gwosi, l ap pi gwosi, sa, dife sa, sa se nan tèt legliz la, nan tèt legliz la, katedral Imakile nan Milo, ki te konstwi pa wa Henri Christophe. Vwala, kounya la. Mezanmi, se plis elwanye l. Se plis elwanye l plis paske a nenpòt kilè sa ka sote. Donk pou listwa e pou laverite, katedral Imakile nan Milo, li prèske pa egziste ankò. Li prèske pa egziste ankò. Men dife k ap soti andedan an, ki sot nan twati la k tonbe andedan, epi men anlè a, kòman anlè a ye. Donk nou gon ide. Sa nou te fè a, sa nou te fè a la pè a. Sa nou te fè a la pè. Legliz katolik la.